Hello, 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 hello. Pandan m pral benyen an, m vini pou m pataje yon moman ansanm avè w byen rapid sou kesyon enfeksyon vajinal. E kèk bagay moun ap itilize pou yo fè twalèt yo ki pa bon. E m anvi pataje moman sa ansanm avè w paske m konnen sa m pote a oubyen sa m pral di w la, li ap ede w, l ap sove lavi anpil moun ki, ann di, l ap ede w paske bouboun, ann di bouboun se lavi, gen moun yo aprann yo ke bouboun yo se paspò yo, menm jan ou pran swen figi w la, fò w pran swen bouboun nan. E bouboun nan merite, l bezwen anpil, anpil, anpil swen. Byen rapid, gen anpil moun ki itilize vinèg pou yo fè twalèt yo. Gen anpil moun ki lave bouboun yo ak vinèg. Genyen ki di pran yon ti po dlo epi mete yon ti bouchon vinèg ladan l, se kle. L ap kalme enfeksyon, si bouboun ou ap grate w, si l ap brile w, l ap ede w. Hello! Ki verite ou ki manti ki genyen dèyè sa? Genyen ki pran sitwon, ki mete zès sitwon an, li pire l epi ok boom. Èske vrèman nou ta dwe itilize vinèg pou nou fè twalèt de ba nou? Èske nou ta dwe itilize vinèg pou nou lave bouboun nou? Bouboun nan, pou m pa ale twò lwen, ban m di w, bouboun nan li fèt avèk tout asid pa l deja. M pa konn si w konn tande yo konn ap di pH, pH ki nan bouboun nan. Menm jan po a gen pH, e pH, an di se asid ki nan kò a, asid kò a menm, pH bouboun nan menm. Bouboun deja gen asid ladan l. Bouboun pa bezwen asid. Pa mete asid nan bouboun ou. Gen moun ki achte asid sa, vinèg sa, ki se vinèg pòm nan. Gen moun ki bwè l, paske yo di l fè yo desann, li fè yo mèg. Men pa mete vinèg nan bouboun ou. Pa mete vinèg ladan l paske l pa bon pou ou. Lè w fè sa, ou dezekilibre bouboun nan. Ou te ka pa gen enfeksyon. Ou pran, w ap pran vinèg la pou l sere bouboun nan. Epi w sezi wè, ou vin gen enfeksyon. Ou konn sa k fè sa? Paske lè w dezekilibre asid bouboun nan, gen yon ongo ki nan kò a, gen yon ongo ki nan kò a, menm jan nou gen yon pakèt bagay ki nan kò nou ki ap pwoteje nou, gen bakteri ki nan kò a, ebyen bouboun nan gen bon bakteri ladan l. Men bakteri sa yo, yo kalm. Lè nou altere yo, kòmsi nou ba yo bagay ke nou pa ta dwe bay kò a, nou fè yo grandi. E lè yo grandi, li pa bon pou nou. Se menm jan avèk estoma nou. Lè nou gen elikobakte, elikobakte anndan kò a, elikobakte abite nan kò nou. E sa fè gen moun, yo ou wè yo konn fè tès san, yo pa genyen, aprè sa yo fè tès twalèt pou yo, yo wè yo genyen. Genyen bakteri ki la pou kò a, gen bon bakteri pou kò a. E kandid, se youn nan bakteri kò nou genyen. Men kounya, lè nou altere pH la, lè nou altere asid bouboun nan, li vin bay sa yo rele alterasyon pH la. Kounya, ou ka vin gen enfeksyon ki pa bon pou ou, paske ou pap chache enfeksyon. Si ou vle sove tèt ou, oubyen si ou vle pwoteje bouboun ou, m pa kwè enfeksyon te ka ba li. Kounya, ann pale nan kad enfeksyon. Kounya, si w gen yon enfeksyon, si bouboun ou ta ap grate w, l ap boule w, ou santi anndan oubyen w genyen pèt vajinal, ti likid blan ki pafwa konn vin bay koulè jonat, apre sa l vin bay koulè krèm nan. Èske ou dwe mete asid la oubyen vinèg sa nan bouboun ou? Non, ou pa dwe mete vinèg la nan bouboun ou paske vinèg pa al nan bouboun, ni sitwon pa al nan bouboun. Genyen krèm ki genyen engredyan ki bon ladan yo tankou klotrimazòl. Klotrimazòl li nan krèm, li nan ovil, lè w ale kote jinekològ, jinekològ ou ba ou l, klotrimazòl ladan yo. E m gen yon savon m ap sèvi depi avan m akouche, sa m kwè m genyen, ann di 3 zan, depi m toujou sèvi ansanm ak savon sa, ki se Clotralumbre. Se yon savon espanyòl, se konpayi Faveur Cosmetic ki fè l, li rele Clotralumbre. Se yon savon ki bon pou gratèl, bouboun grate, li bon pou pikotman, li bon pou pèt vajinal, li bon pou enfeksyon, li ede w pa swe nan bouboun, tankou moun k ap travay yo tout jounen nan lari a, lè w fè twalèt ou ansanm avèk savon sa, li ede bouboun nan pa swe. Se pa gras ak clotrimazole la non, gras avèk lòt bagay ki ladann nan ki se alumbre. Nan espanyòl, alumbre. Alumbre a kisa l ye? Alumbre a se yon pyè, li tankou tè yo konn manje Ayiti a. Nou, gen moun ki mete l nan figi, moun ki gen po gras yo, yo konn mete l nan figi, lè l ekstrè, lè yo fè ekstrè. Men alumbre a, li gen plizyè, plizyè engredyan ladan l. Gen plizyè kòmsi e bagay ladan l ki bon pou kò a. E lè ou sèvi ansanm alumbre kòmsi nan bouboun ou, li ede bouboun nan. Non sèlman pou l pa swe, men li sere bouboun nan tou. Ou pa bezwen sèvi avèk vinèg, paske gen moun ki mete yon bouchon vinèg, yon ti kiyè borasòl, youn pou kalme enfeksyon, youn pou sere bouboun nan. Ou pa bezwen sa si w sèvi avèk grenn savon sa. Ou kapab wè l, ti savon an ap fini, men po a mal, men w ap jwenn ni, w ap jwenn savon sa tout kote. W ap jwenn ni sou Etazini, w ap jwenn ni sou Kanada, w ap jwenn ni, e w ap jwenn ni Ayiti, w ap jwenn ni an Repiblik Dominikèn. Ou kapab ale sou sit Faveur Cosmetic la, ki se www.faveurcosmetic.com, w ap jwenn savon sa a. E yo gon espesyal 20 pousan. Itilize savon Clotralumbre, li genyen tout avantaj ke w bezwen yo. Paske li genyen clotrimazole ki bon pou enfeksyon. M pa konnen si lè w al konn al kay jinekològ ou li konn bon paske gen krèm yo ba ou l nan yon ti tib, nan yon ti tib long, yo fè w mete krèm nan, ki pa gwosè sa men ki long, ki long, yo fè w rantre l anndan bouboun ou pou w mete krèm nan. Paske genyen enfeksyon genyen ki anndan bouboun nan. Menm jan genyen tou, se deyò a sèlman li ye, li pa anndan, li pa afekte anndan. E kisa m te vle di w ankò? Gen anpil fwa, ou gen dwa fin fè sèks epi w santi anndan bouboun ou ap brile w, oubyen bouboun ou ap boule w, gon moun ou kouche ansanm avè l, bouboun ou ap boule w. Epi ou gen dwa di, waw, m kouche a entèl, entèl ban m enfeksyon. Ban m di w. Menm jan m t ap pale w de bakteri ki nan kò a, genyen moun, gen gason ou kouche ansanm avè yo, oubyen genyen fi ou kouche ansanm avè yo, kò w pa ale ansanm avèk bakteri ki nan kò l la. Se pa yon enfeksyon l genyen non, ni l pa bon enfeksyon. Se jis bakteri kò pa l la, li pa ale ansanm ak bakteri pa w la. Kounye a, lè nou rankontre, li gon alterasyon de bakteri l fè, ou kapab vin gen sa yo rele ongokandid la. Ongokandid la, li komen, anpil fi, anpil fi konn genyen l. Ou gen dwa genyen l ou pa gen pyès sentom. Konsa tou ou gen dwa genyen l epi ou kòmanse ap grate bouboun ou, bouboun ou ap grate w, e l ap boule w, l ap pike w oubyen l ap fè, l ap bay ti dlo blanch lan. Li konn bay krèm tou. Sa ka rive e pa dlo li bay, se yon krèm blanch ou wè l ap, k ap sòti ladan l. Sa ongo a fè l. Men, m vle enfoke lespri w plis, paske se egzakteman pandan m pral benyen an m di ban m vini pou m egzante w, pou m di w sa. Pa mete vinèg nan bouboun ou. Ou pa bezwen borasòl pou sere bouboun ou si w ka sèvi avèk yon savon ki gen tout sa w gen bezwen. Li genyen klotrimazòl pou geri enfeksyon, movèz odè, swe, l ap anpeche w swe, l ap anpeche bouboun nan swe. Si ou se yon, ou fè pati de fi ki pa renmen koupe plim yo, pa gen pwoblèm, l ap anpeche bouboun nan pou l pa swe. L ap pwoteje bouboun nan e l ap sere bouboun nan paske nou konnen fi ayisyèn se pa sèlman nou gen anpil kalite lakay nou men sere bouboun, bouboun sere a, bouboun sèk la, li se youn nan karakteristik nou. E si w kapab itilize yon pwodui ki kapab ede w konsève l, poukwa pa? E menm si bouboun nan pa ta sèk, si w bezwen yon bagay, paske mwen, mwen fin akouche, M fin akouche. Lè m fin akouche, mwen sèvi ansanm avèk savon sa. E m kapab temwanye w, m temwanye nou an sekrè, lè m retounen al fè sèks, se tankou m pa t fè pitit. M pa pral di w lè w fin akouche pou w pa pran remèd, pou w pa pran te, pou w pa fè anyen, etsetera. Men, m pa t itilize borasòl. E sa, li te fonksyone. E jiskaprezan, m toujou sèvi ansanm avè l. Se yon alye m, se alye m li ye. Mwen envite w, mwen envite w, ale kounya sou paj Faveur Cosmétique la pou al achte savon sa. Yo gon spesyal 20 pousan, si w ale sou paj la, ou kapab achte. Nenpòt kote w ye a, savon ap rive lakay ou. Ou kapab peye sou kat de kredi, ou kapab peye sou kat debi, ou kapab peye sou Zelle, sou Cash App sou Etazini, PayPal. E sou Ayiti tou, ou kapab achte l, ou peye sou MonCash, sou Repiblik Dominikèn.